Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Genyen, m ta kapab di, yon evenman ki prèske gen yon ti karaktè istorik, men ki gen yon karaktè boufon egalman. Nou konn poukisa m di sa, paske kant nan yon dosye genyen kèlke paramèt ki lese de gwo vid, ebyen ou ta kapab di e sa mwen di a tou. Ok, ann lage. Yè gen yon enfòmasyon ki rive jwenn mwen dan laprèmidi. Tout bagay kòmanse par yon voice. Yon voice note, c'est un policier ki li menm te sou wout pou li retenu par les hommes de Ti Makak anlè a. Polisye a voye, m ta kapab di 2 voice. Men voice sa yo se pou dire qu'il est en danger. Paske nèg yo genlè fon pote boure sou li la, li te sou yon moto, swa nèg yo al tante kidnape l, li vide kò l nan yon raje la, bon min sab, patati patata kòmsa. Epi, ekoute, mesaj la se konsa li te pati. Ann tande ansanm avè m. Lè w tande mesaj sa a, w ap wè se yon moun ki an danje, yon moun ki nan difikilte. Etan done ke se yon polisye, se yon moun ki sibi anpil antrenman, ebyen l pa gen pou l afole devan yon sitiyasyon konsa. Menm lè li wè lanmò anfas, li pa dwe afole. Polisye sa ki voye voice la, tande byen wi, il y a d'autres frères d'armes, yo menm ki kapte voice la reseptiv de la part de quelques frères d'armes. Epi nèg yo tande sa, sa w tande a la, nèg yo di yo debake, tande byen sa m di a wi, m pa di nèg yo debake non, nèg yo di yo debake anlè a la an granmoun. Nèg yo gen gwo bagay yo nan men yo, m kwè genyen anviwon 6 ki kanpe, ki di yo kanpe al batay avèk nèg ti makak yo. Epi aprè ou jwenn 2 ti bout videyo k ap sikile, videyo kote ke yo pran polisye sa a an ewo e nèg yo ap fè elòj pou di ke yo menm yo ka batay, yo pa bezwen lòd lapolis. Donk se pa wo kòmandman lapolis k ap frape la, se yo menm ki deside pote boure, yo fè ti makak vole anba kout bal epi yo pran sitwayen sa a. 2 petites vidéos pour vous. Mwen ta pral Kafou. Jiskaprezan mwen kache anba raje a. E m pa konn wout anlè yo men sèl sa m konnen mwen kouri m kouri jiskaske m tonbe nan ravin nan, m mache nan ravin nan epi m monte m kache anba yon raje. Tanpri fè mesaj la pase fè baz Wès 2 polisye ki jwenn mesaj la fè mesaj la pase pou mwen. Mwen se Gérald m ap travay kwadèboukè. Ti mesye S17 yo fè mesaj la pase pou mwen. Mesye kòman nou ye? Se Gérald S17. Nèg yo sot bare m laboul la. Se bon pye m ki sove m. Yo tire dèyè m, chans mwen m gentan vole anba yon rak bwa. M vole m kite moto a ansanm avèk tout valiz mwen. M gentan lage kò m nan ravin, nan ravin anlè Petyonvil kote yo konn pran sab la anlè bò kot ti makak la. E malgre tout okou tout wout la m t ap mande moun yo kòman wout la ye, yo di m tout bagay oke. Men lè m rive nan yon limit, lè m fin kite kote konn gen de sekirite anlè, lè w fin kite laboul w ap desann, nèg ti makak yo bare m. Donk, se estrateji m avèk sa m konnen ki sove m. Yo tire dèyè m, chans mwen, m pa pran. Tanpri fè mesaj la pase. Fè baz Wès 2 jwenn mesaj la pou mwen, polisye ki jwenn mesaj sa pou voye yon bakòp anlè nan zòn Petyonvil, anlè nan zòn min sab la anlè a pou vin sove vi m. Zo, men misye, nou pran misye, nou al dèyè misye. Wi, men misye, men misye avè nou la, nou pran misye. Yo, men nou, nou pran misye. L ap mouri, n al pran l. Zafè, jan l pase, l pase. Nou pran misye. Men ni, ay pòs la, men yo. Nou pran l. Nou pran l nan non Jezi, nou pran l. Wi. Epi wè, m pa bezwen okenn afè rekòmandman nèg langèt. Wi. E nèg ki te akademi. Nou pran misye. Lè yo t ap pran misye, nou pran l. Wi, nou pran l. Wi, nou pran misye. Nou pa konn pè. Nou pran misye, nou pa konn pè. Nou pa ka kite polisye a mouri. Wi, anndan l, nou pran l. Anndan Laboul 12 nou pran l. Nou pa ka kite l mouri. Wi. Wi, ok frè m. Wi, wi. Anndan Laboul la. Men. Anndan Laboul la. Moun ki konn Laboul. Wè, Laboul 12. Wi. Wi. Men kay, anndan Laboul. Kamyon met tèt monte. Nou pa kanpe nan menm espas sa. Machin nan li a. Wi. Mesye, menm, menm. Si se te Louko l t ap ba nou yon kout klòch mesye. M kwè Bob se t ap ba nou yon kout klòch tou. Mwen m ta anvi bat bravo pou nou wi. Men m rezève l. M rezève l pou yon pi gwo travay. M rezève l pou lè nou pran ti makak. M te ka bat bravo wi si m te wè de twa bandi mouri anba raje a. M t ap bat bravo si m wè nou fè ti makak vole. Nou arete ti makak. M poko ap bat bravo. Petèt ke m ka di m ankouraje nou paske nou antre anba raje a, nou pran e bandi sa. Alò, nou pran polisye sa. Brèf, men, ekoute, fò m di nou byen ke gen yon sitwayen ki voye yon kòmantè pou mwen jist avan mwen fè emisyon sa. Sitwayen an di m ke, alò, mon ami Fresh, mwen wè yon ti bout videyo k ap di nou pran misye wi, nou pran misye ak yon voice misye k ap pale, li vole, li tonbe, li woule, li kache, bla bla bla, l ap mande bakòp, etsetera. Kote nèg ti makak yo fizye yo avan yo pran misye? Kijan yo te fè konnen dirèkteman ki kote misye ye pou y al pran l pandan misye di nan voice la li pa konn anlè a se anba raje li te kache epi li di se sa l konnen ak sa l pa wè yo ki fè li pa pran bal tou sa atò sa w pa wè yo pat ka lage w lakay ou antouka si yon moun kwè nan radòt sa mwen m pa fout kwè fo fim nap fè teyat ki pa menm ka fè moun ri ok dayè valè moun ak polisye bandi ak kidnapè ansèkle pou asasinen nou pa tal pran yo konsa bann fake manti manti depi nou pa moutrem nèg nou fizye kote nap pete bal ak nèg ti makak yo se makak nap fè ok kòz mwen wè nou chita nan mouda yon machin nap filme sitou pou sa kap di nou pran misye a son ti dyòlè ou ye ou tap filme tout bagay nèt pou al fè foulay bon antouka sa se kòmantè sitwayen an chak moun dwe analize sou fason pa yo èske nou dakò ak kòmantè sitwayen sa si nou pa dakò Konsa tou m ka mande nou, èske nou dakò ak sa k pase a? Tande byen, tande byen wi sa m ap di nou an. On polisye, nèg yo vare dèyè l pou yo touye l. Oke, polisye a dwe genyen sanfwa. Li aplike, m ta kapab di, tematik sanfwa a. Li voye yon voice. Epi, nèg yo vini. Men, sonje sa m ap di nou mesye. Nèg ti makak yo anpil anlè a wi. Humm! Nèg ti makak yo anpil anlè a. E m panse ke, tande byen wi, sa son premye rezonman ke m ap fè. Nèg yo t ap pran plis tan de tir. Paske nèg ti makak yo konn anlè a. E sitwayen an li menm, m panse ke nèg ti makak yo te kapab pran l paske li gen estrateji, li mete kò l yon kote epi l t ap mete kò l alabri. Men, èske se nèg yo ki rele l nan telefòn pou fè l vini osi rapid? E zòn nan, m pa konnen èske nèg ti makak yo te gentan retire kò yo? Konprann byen wi, gon pakèt paramèt pou n eseye jije nan dosye sa. Èske nèg ti makak yo retire kò yo, yo ale, y al pi wo? Bon, nèg sa yo vini fasilman, yo pran sitwayen an y ale avèk li, epi kounye a y ap fè elòj ke yo batay ak nèg ti makak yo. Èske, fò n pa ekate posibilite sa tou, nèg yo parèt, yo fè Ti Makak vole anba kout bal, epi y al pran frè dam yo a? Sa se yon ansanm de kestyon m panse ke nou dwe poze. Men ekoute gen moun ki pa kwè. E gen moun ki bat bravo, ki kwè ke mesye sa yo fè yon jès ewoyik. Bon brèf, n ap fèmen ti dosye sa tou piti, nou pral atake yon lòt dosye. Gen yon videyo mezanmi. Videyo sa a, m pa fin konprann li non, men m ap chache konprann li. M wè yon pakèt sitwayen ki atè. Tande byen wi. Sitwayen sa yo atè nan videyo a. Men, enfòmasyon ki rive jwenn mwen se yon videyo de 47 segond. On m'a dit que se yon kidnaping ki t al fèt nan Tomasen. Chen manje yo nan lakou kote yo antre a. Koute koze mesye. On nèg ka on zam nan men l, chen ka manje l li retounen manje l ankò. Sa pral depann de kote chen an sote pou l pran moun sa. Paske anlè a gen anpil gwo chen. Èske nou konprann? Gen anpil gwo chen anlè a. Kounye a la, n ap konprann ke nèg yo te antre nan yon move lakou. Nou pa imajine sa? Nèg yo antre, yo fouye kò yo nan yon move lakou. Ebyen videyo sa mezanmi li disponib, men jiska prezan m pa kwè men se moun k ap filme a ki di ke chen manje nèg yo. Hey! Tèt chaje wi la. Si se bon kidnapè a vre, nou p ap menm di elas menm. Paske, alò manje w renmen, se li k gaspiye lajan w. Kan yo t al fè kidnaping, chen kwaze avè yo, ebyen chen manje yo. M ap gade pou m wè gen youn menm, chen an prèske kraze tout kràn li nèt. M wè se yo 3. Wi, se yo 3. Nèg yo toutouni. Waw. Men èske se aprè yo vin retire rad sou yo? Paske mwen m pa ta kwè se chen. Men se pandan nan videyo a moun nan di gade sa chen an fè l. Epi m al rann mwen kont ke ebyen se kapab verite. M gon lòt ti videyo la wi, yon videyo de 4 segond. Pa bliye nou kapab mande epi nou menm n ap voye videyo sa pou ou. Men sa se pase an Repiblik Dominikèn. Se yon ofisye nan imigrasyon an Repiblik Dominikèn pandan l ap kouri dèyè Ayisyen pou pimpe yo pa bò isi. Epi gen yon machin, misye pèdi pye l, machin nan frape a misye, misye dekale. Men nou pap ka gade ti video sa, men nap sèlman tande voice la pou nou tande kòman yon sitwayen li menm li kontan paske sa a rive towo sa a. Gade pou nou wè asalò sa sa mouri asalò sa bon li te dwe mouri 10 tankou yo te mèt mouri nan kouri dèyè yon ayisyen maten an maten an chen mouri a yon machin al frape ansanm avèl li poko wè mouri poul te mouri. Alò fòm di nou byen ke gen yon video ki kòmanse viral sou rezo sosyo. Mwen te wè yon tweet de Theriel. Alò m ap mande Theriel pou l pran anpil prekosyon. Prekosyon kòman? Èske pa gen nèg ki genyen fo paj TT epi pou kapab veyikile yon ansanble de enfòmasyon? Paske enfòmasyon sa a m ta kapab di ki soti kòm yon tweet pa bò kote Theriel Thelus. M ap mande m èske se yon sitwayen ki li menm te voye nouvèl sa. Se pa yon fake news, men kote bagay la pase a, Li pa presize paske daprè tweet Theriel la ta sanble se Ayiti e pourtan se pa Ayiti sa pase, sa pase nan Turk and Caicos on nous a fait croire que Xavier ak madanm ni Gertrude Phenix yo jwenn lanmò yo nan peyi Turk and Caicos avan yè swa ak pitit yo ki genyen m kwè kèk lane konsa. Ebyen, 2 moun sa yo krible yo ak katouch, epi timoun nan rete, m ta kapab di dezasone nan machin nan. Gade pou wè, se yon tifi oubyen yon ti gason? Li plis sanble ak yon tifi, epi li rete nan machin nan. Imajine w, yo touye manman w, yo touye papa w, epi ou menm, ou pral kontinye grandi ak yon kochma etènèl.